Gen yon sè ki se sè nan legliz mwen, yo envite m pou m al lakay sè a. Lè m rive, men kiyès ke m jwenn? M jwenn sè a, se manman sè Laura. M pral montre nou kòman moun yo chita. Wè, m vini nan famiy lan. Men kòman moun yo chita. Sè Laura. Kidonk, se sè Laura nou sonje tout fwa mwen te ap pale avè l, nou te rankontre nan taksi an, tou sa, aprè sa m te vin al chèche l legliz li, avèk gran difikilte etonaman. Se kòmsi moun nan lakay ou dèfwa men ou pa konnen l. Ou pa konnen si moun nan avè w, kounye a, ou a imajine si toutfwa m te pale mal oubyen m ta ka di m te poze yon move aksyon, swa nan legliz mwen, si m te yon move tip, kòman sa t ap ye? Aktyèlman, gade jan m rive kay sè Laura sanzatann. M chita nan mitan fanmi an. M panse n ap gen chans pou nou wè yon ti bout nan konvèsasyon nou te genyen yo. Abòne, pataje, randevou nan yon lòt videyo.